Epi, moun nan fin fè Senmagrede, epi aktyèlman kounye a li jis ap rele nan telefòn. Li kraze m kraze telefòn. Depi m pran yon sèl grenn soule nan moman sa la. Paske ou ka imajine w m anndan, nèg li di bò la lage yon sèl fawouch nan kò m kounye la tout kote m pase, li menm avèk Woje tout lajounen nan baz la s on sèl bagay. S on afè vòlè fanm, vòlè fanm, vòlè fanm. Fwa sa, dekwa misye ta vin anmède m ankò, m ap resi koke nan kòlèt misye paske misye anmède m twòp avè bagay vòlè fanm sa. Fò misye sispann avèk bagay vòlè fanm sa. Sa k pase misye la? A m anndan ou nan kò m, m nan lari ou nan kò m, tout kote, tout kote m fè ou nan kò m menn. Fanm pa pou ou, ou ret ap w ap admire foto toujou. Zanmi, zanmi, kite m gad ti foto m frè m. Anplis de sa tou frè m, avè m, avè m al achte yon bagay, ou di m wi, makèt pa fèt a sachè nwa. Ou menm ak tout Woje. Sa w t al achte la? Nan makèt ou sòti? Frè alo? Sa pase? Ki makèt ki bay sachè nwa sa? Oh! M pa konprann. M granmoun. Mache anba. Zanmi m pa nan tout bagay avè w. M pa nan tout bagay sa avè w frè m. Ha? E zanmi, on zanmi w ap chache? M fon woulòp la menm. On zanmi w ap chache? M fon woulòp papa. Ok, bon nouvèl bon nouvèl madanm. Wi madanm anfòm gras a Dye wi l anfòm. M mèt sanwont. Wi wi. Fanm mwen li. E y ap touye w. Y ap fout ou plon nan tèt. E menm si m ta mouri ou pa ka vin sou kadav mwen. Paske ou anmède m twòp. Mwen m p ap vin chèche kòb di m nan. Ki bò sa? Men chita non menn, chita. Zanmi, on zanmi w ap chache? Zanmi. E èske se yon zanmi w ap chache? M pa ta ka zanmi w paske m p ap nan vòlè fanm. Afè bagay vòlè fanm sa. Ki moun vòlè fanm? On moun vòlè fanm, se lè w pran on moun ki pa pou ou. Moun li pa pou mwen, bon nan men li pa pou lè w bagay pa pou ou. Mari fanm mete chacho pou yo piz yo. Yo lage nan dèyè w pou yo piz yo. Oh mesye zanmi pa m. M pa konprann sa w ap di a. Jan w tande l la. Yo, m pa yon vòlè, m pa yon kidnapè. A plis ke vòlè, fèmen bouch ou la. Yo pa ka lage avi de rechèch dèyè m, sa k pase? Ki bò w ap vòlè fanm ou nan mari w? Moun nan ap okipe fanm li, w ap pran bò se kouzen w ye. Pale avè m byen, pale avè m byen, pale avè m byen. Talè, talè, non, non, mo touye a, mo touye a, mo touye a, se yon gwo bagay ou di la wi frè. Ou p ap mache a sèkèy ou dèyè do w? Yon gwo bagay ou di la wi frè. Daprè latik di kòd penal vòlè fanm, yo met avi de rechèch nan bouda w. M pa vòlè, m pa bandi, m pa kidnapè, yo met avi de rechèch dèyè m. Sa plis ke vòlè. Wè, ou sonje lè n te sou plas la? Lè n te chita sou plas. Wi, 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 m sonje, m sonje, m sonje. A men mwen menm, m te jwenn yon nèg, m te wè yon nèg k ap fè foto w. Li poste nan yon kwen k ap fè foto w. Foto m? Wi, si w vle konprann, w a konprann. Kòman foto m nan? Mwen m boulòk papa. Kòman foto m nan? Monchè, m pa kwonikè non. Wi. Sa k gen? Wi, wi. A monchè, vini monchè, vini, vini monchè. Vòlè pran. A. Kyèt mesye. Gwo bagay misye di m nan wi mesye. Lè l te sou plas la vre, m sonje m te sou plas la vre. Men pandan se tan m te bay do. Men si misye di yo met avi de rechèch dèyè m pou fanm nan, nèg ap fè foto. A men lavi m an danje vre, tout bon. A men si lavi m an danje, la men lè m rive lakay la la, sa m dwe fè? A, zafè. Ti gason m ye, m nan san m, nan san nèt. Dabò fanm nan renmen mwen, mwen renmen fanm mwen, zafè. M nan san m, nan san nèt. Li te ba w yon vye ransè, li alè ranse l ap ranse. M pa kyè, zafè. Gen mesye, gen bon, bon, linèt nan yo, m pa konn se mafya li ye kounya mwen e linèt bagay ki nan yo. Pou touche w ap blese. An bon anlè kon apre. M pa janm pa anlè non frè. Depi w gade m toujou ou wè m son nèg ki pa janm atè. Ann kite sa mesye. Jimmy, kot nego menm? Ak nego. E ki nego a? Nego jèn jan. Ah, flannè. Flannè. E plimo. Aprè mwen m gon lòt flannè la ankò. Eh, moun ap pale kounye a w ap antre epi. Wi, ban m detay misye. W pa pase anba? Ki nego a? Nego, nego gen anpil pwoblèm wi frè. Poukisa w pa tande sa l di la? Poukisa w pa tande, tande avan w pale papa? Men m bezwen konnen mesye, e pa patnè m nou ye? M konnen nan baz la e nou 3 gen. Silans tou rat. Ou pa jèn jan menm. Dayè poutèt sa yo te mete w deyò lòt fwa. N ap pale, sa k pase w la? Ou vle, men. Misye gen anpil pwoblèm la, rasta. An palan de kiyès, mesye? Di m non, mesye. Nego, Nego, ou pa konn patnè tèt chòv la, sa chòv la rive nan kè l la. Ah, patnè ki. Ah, tèt li glase a. Tèt chòv la. Ah, ok, ok. Enben, ban m esplikasyon, misye, mesye. Sa l genyen? Yo kòmanse, yo lage detektif prive nan mouda Nego. Sa l genyen? Nèg ap veye Nego agoch adwat a fanm nan. Ah, ap fè foto. Ok, patnè ki pran pòz fanm nan e kouzin li, li al ap manje fanm nan sou. Ok. Kounye a, mari fanm nan dekouvri. Misye gen pwoblèm nan kay la, m menm kwè li pa ka antre nan kay la. Ay fout. Kote l dòmi? Hein? Kote l dòmi? Ah, m pa ka di w. Ah, m di w, Yo pa mwen menm, yo pa mwen menm. M pa konn si l antre a, si l pa antre. Yo pa mwen menm, yo Pase mari fanm nan kòmanse dekouvri l, li pa vle pou l ale pou mari fanm nan koupe tèt li. Nego gon pwoblèm. Wi cheri, sa k pase? Bon, m pral fin konnen ke ou pa kouzin. Tout bon? Non sèlman m konnen ou pa kouzen m, plis ankò, li met yon bagay nan tèt li, li te met yon moun pou boule l. Ban m eksplike w yon bagay tou pandan m eksplike m sa tou cheri. Avè nan baz la gen yon patnè, misye rele Jimmy. Misye di m gon kote nou t ale, se yon plas gon nèg li te wè ki t ap fè foto nou. Anplis tou, misye si lage nan kò m, vòlè fanm, vòlè fanm, m pa ka konprann, m pa ka konprann bagay sa menm. Jiskaprezan m poko ka konprann bagay sa. Pase fanm, mari fanm nan kòmanse ap bay fanm nan pwoblèm. Enben sa vle di la, sa vle di la fanm nan mete, mari fanm nan mete siveye misye. Oh, met detektif prive, m di w frè. Tenten. E bon, ti kòb, e pa kòb sal k ap bay la, non gèlè. Se sa m te di yo. Pwoblèm ki genyen, lè yo Kongo yo fenk sot Ayiti, vini yo vini yo toujou bat pou y ap manje madanm blòdè. Hein? Ak de nèg a Eben non, depi nèg la. Non, e pa panse mesye. Wè foli tou rat sa m ap fè w kite l. M pa kon, m pa vòlè pou yo mete avi de rechèch mwen. M pa konprann. Sa k pase? Nego, bagay la vin tèlman dejenere, menm mwen m ap poze tèt mwen kesyon. Nan ka sa, sa w vle fè? E sa w vle fè, e sa w ap fè? Kisa m ka fè, Nego? Ou konnen m fin pa reyalize? Dayè ou konplis nan pwoblèm mwen, plis ou menm ou antre ladan l tou. Paske si w pa t montre m ke ou te vle ansanm avè m, m pa t ap nan tout pwoblèm sa yo. M pa ta ka kite, m pa ta ka kite kote m ye a pou m vin nan kay la jis pou m te kapab wè souvan. Se paske m te renmen w cheri. Si w te renmen m? Oh! Nan pozisyon sa w mete m nan, w te renmen m? Jiskaprezan m toujou renmen w cheri. M byen kontan w di sa. Ou wè jan w di l, ou te renmen m. Jiskaprezan m toujou, non e pa te, m toujou renmen w cheri. Nego ann kite sa, kòm m pral pi devan la kote w mennen m mèt ann ale. Yo, non, an, m pale bay serye, non, la e bay serye k ap pale mesye. E bay serye k ap pale la mesye. Non mesye, m pa kache di nou, sa te manke rive m wi mesye, sa te manke rive m. Men pwoblèm ki genyen mesye, lè n rive yon kote, lè n rive yon kote, m ap pale de nou menm tou. Lè n rive yon kote mesye, nou pa toujou bat pou nou pouse kò nou. Pa egzanp, yon moun nou vin lakay li, nou di wi, nou di wi, o wi, fanm nan e kouzin nou, bagay, nou toujou pran pòz matcho man nou, n ap manje madanm nèg la anba. Flannè. Flannè m ye wi. Ou e flannè vre, ou e pil ti papiyon sa la. Men sa k fèt. Jimmy. Mwen rantre lakay mwen, se la pou m te kouzen mesye. M byen poze mwen, ap panse a nèg la, poze m lakay mwen pou chache travay pou li. Epi misye di a madanm mwen nèg la. Bagay sa mwen, lè mwen ap panse a bagay sa, m pa konprann sa non mwen. M pap di w anyen non kounya la. M pap di w anyen, m ap swiv toujou. E ou konn rezon, wè misye? E m pa plen mouda misye a baton ankò. Plen mouda misye a baton. Misye respekte fwaye moun, respekte madanm moun. Men m pa ka sou moun konsa menm. Sa n ap fè? Fò n al fò n wè misye. Nego, m pa vle al poste a Nego m sible tèt mwen talè nèg la voye dèyè m. Mesye, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay mesye. M la, m kapab bay nou chak yon konsèy. Konsèy m kapab ba nou mesye, sa te ka rive nou tou, sa te ka rive w, sa te ka rive misye. Men, Bondye pou nou, e pa nou menm sa rive. Sèl sa m te kapab di nou, kòm misye pa zanmi m, pa patnè m, e patnè nou l ye. M te ka di nou, eseye rele misye pale ansanm avè l. Si toutfwa misye, e nan kay la l te ye, si l ka bat pou l kite kay la, kite kay la. Non, e konseye l ye. Non, m pa konseye mesye, men m ka ba nou konsèy. Antouka mesye, sèl sa m ka di nou, pale a nèg la, ba nèg la konsèy. Si se nan kay la l te ye, swa l kite kay la, dimwens pou l bay madanm nèg la vag. M ap mennen w lakay li w ap bay konsèy. Ou pale twòp, a ti pantalon a flè w la. Ebyen, sa l genyen. Men sa n ale. E pa. Egri, egri. Egri pou ti bagay a flè la, ti papiyon an. Pa gen pwoblèm avè nou, mesye. Tou rat, tou rat, tou rat. Tou rat. Tou rat. Sa m ap imajine m te Malanj. M gen enpresyon e dèyè mari m te ye. M pa konprann kòman manzè konpòte li anndan kay lan menm. Depi tann dat sa a, m ba l yon kote pou l rete. M pa konprann. L ap mande m pou l fè plis tan. Genlè l panse egare m ye. Sitou pou fanm ayisyèn sa yo. Lè yo mande w pou yo fè 2 jou lakay ou, si yo pa vin dèyè mari w, ou mèt atann se yon bagay yo bezwen fè w anndan kay la. Mwen menm, fanm ayisyèn, m pa janm fè zanmi konfyans. Sitou a mari. Epi m pa konprann li, li anndan kay lan, li vini, o wi, ba l dòmi nan, li p ap dòmi nan salon. Li genlè panse m ta pral desann kabann mwen pou l rete ak mari mwen menm, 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 menm. Nan jou m pran kay, mete l kouche a bebe a mari m li te bezwen kouche. M pa m pa pran sa renmen fanm ayisyèn. Dèfwa lè w wè yo vin lakay ou se dèyè mari w yo vini, oubyen yo vin gad kontwòl kòman w ap viv anndan kay ou. Ban m ale tande. Fon ti tan la toujou. Pozisyon mwen sèvant la pran nan kay la la, mwen san konnen ou pa aksepte ret nan kay la. M ka konprann m fè erè, m peche, men fò m chèche yon jan pou m repare. M ap sètoblije fè l ale. Paske m gen enpresyon madanm mwen p ap ret deyò, l ap tounen nan kay la. E tounen l tounen la, si l vin jwenn sèvant la la, bagay la pa bon pou mwen. Fò m fè sèvant la ale. Sa k ta di pou m ta tonbe nan sitiyasyon sa a, Jezi? Bon, tout moun konnen lachè fèb. Ouvè zye w tande, ou konn sa w fè la, w ap retounen lakay ou pou al rekipere mari w. Se jan de nou menm sa yo k ap bay lòt fanm pye pou pran mari nou an. Hein? Kòman w fè pou w ap pran mari w, ou jwenn mari w avèk yon sèvant pou w di w pral kite l pou w al fòme yon lòt relasyon? Kòman sa? Fanm ki bò w ye? Oh oh! Kale je w tande pitit, kale je w tande. Kay ou tout bon nan men mèt yo, sèl sa m te ka di w. Ou jwenn pastè bò kay la, ou te achte tèl, achte sesi, achte sela, ou te tou jwenn li avè l, ou pral ba l mari w, ebyen cheri l ap pi mal pou w, sèl sa m te ka di w. M te ka fè sa vre wi Betty, men jan pastè mete m deyò a la, m pa kwè m ap kapab non, m p ap kapab rive devan pastè, l ap fè m pi mal ke sa. Moun nan pouse do m, mete m deyò, m pa wè m te ka fè sa mwen menm. Te panse nan kay la. De tout fason fòk fè l ale. Paske lè madanm mwen retounen la, mwen pa vle pou gen twòp chòk ki fèt nan kay la. Malanj, kale je w mete fanm sou ou pou rekipere mari w. Se jan de nou menm sa yo moun tankou w yo wi, k ap bay lòt fanm pase pou pran mari nou an. Hein? Betty, jodi a banm 3 jou depi m ap rele pastè, li pa janm pran telefòn nan non. Pa bliye m te di w m ap ban w sèl jou lakay la. Kounye a w gen 3 jou. Se pou w antre lakay ou pou w al pale avèk mari w. Kounye a w pa p bay sèvant lan mari w lan, pa vre? Betty, m te ka mete fanm sou mwen pou m rekipere mari m, se vre. Men, jan pastè vin ap fè la, m pa ka, m pa ka sipòte bagay sa. M pa ka tounen lakay mwen ankò. M santi m wont, Betty. Ki desizyon w menm, Malanj? M pa konn desizyon m la, Betty. M pran lari pou mwen. M p ap tounen kay pastè ankò. Oh, waw! Sa se konsèy pa w oubyen sa m di w lan w pran? Bon Betty m te ka pran sa w di m nan vre wi men dèske pastè bon m ap eseye pou m wè m pral lakay li m pral nan biwo l la pou m wè si m wè li. Men sèl sa m te ka di w antre lakay ou cheri. Kisa sèvant lan panse? Èske l met nan tèt li m pral kraze fwaye m reyèlman vre pou m ta pran l met nan kay mwen? Sa enposib. Sa pap ka fèt. De tout fason, daprè refleksyon m te fè, m sètoblije sa m te panse a se li pou m fè. M ap voye l ale. Ki bagay pèdi tan w sa w pral nan biwo a Malanj? Se lakay ou m di w antre pou al rekipere mari w. Solisyon se anndan kay lan li ye wi, e pa nan lari ni nan biwo a non. Anben ok Betty, m pa gen pwoblèm, m pral regle sa tande. Pa kale zye w, w ap konn jòj. Anben ok Betty.